Yon tòg ki al nan yon emisyon radyo. Bonjou ou bonswa, tou depan a lè w ap gade emisyon sa ki se Rap a nou, emisyon pa w la, number one emisyon rap kreyòl ki gen aktyèlman la sou beton an. E ankò yon fwa m ap di nou byenvini nou pou yon lòt epizòd ankò nan emisyon sa. E fò m di nou ke jodi a m gen yon gwo atis nan kay la ansanm avè m, yon atis envite, yon rapè, ok, ki pase de prezantasyon e m panse anpil nan nou konnen tou, ok. Men jis avan menm mwen fè pa de atis sa, m ap pran yon kout poz, m ap tounen talè. E gade pa bliye. Abone ansanm avèk channel YouTube nou ok. Aktive klòch notifikasyon pou nenpòt lè n gen nouvo videyo disponib pou kapab okouran. N ap pran kout poz n ap tounen talè. Wi nou retounen aprè poz lan e jan ke m te di nan kòmansman emisyon an mwen gen yon atis envite nan kay la ansanm avèk mwen la yon rapè misye apèn lage yon mizik la e sa fè m vreman plezi le fèt ke se emisyon pa nou misye chwazi misye deside pase nan emisyon pa nou avan pou l fè nou tande eksklizivite sa. Sa fè nou vrèman plezi. E nou pral fè yon ti kout pale ansanm avèk atis la, sitou de mizik sa l apèn lage an, e de pwojè a lon tèm yo tou. Se a di ke si l gen albòm an preparasyon, etsetera. E fanatik yo pral gen posiblite tou pou yo bay avi yo, pou yo di yo kòman yo wè mizik lan. Kòman w ye menm Tòk JB? Yo ma fè w konnen, sa se yon koki. Ok, men kòman pou m rele w, Tòk JB oubyen Jan Blan? Yo, èvè jan w rele m nan m ba nou non frè. Wè sa m di w, èvè jan w rele m nan pa gen cho non. Bon, ok, bon. Men m chwazi rele w Tòk JB paske m wè Tòk JB a plis sanble avèk atis la. Bon, se ou k chwazi rele m konsa, pa gen cho mwen. Paske Jan Blan JB menm shit non, w konprann? Bon, genlè pa fin twò sòt tou non. Ok, jis avan menm nou pale de trak ou apèn lage a, di m non, depi a ki laj ou kòmanse rap? Yo, m kòmanse rap lontan frè. M ka di depi ti 4 4. Wè sa m di w? M ka di depi nan trip lame a frè m kòmanse rap. Ok. Men pami tout lòt tandans ki genyen tankou konpa, rasin, reggaeton, etc. Poukisa se rap la menm ou chwazi? Che. Bon. Aprè rap kòm mizik frè, m pa wè lòt shit m te ka fè non. Paske lè w ap gade rap, lè w gade m wè e menm bagay la frè. W konprann? Paske rap se mwen, m se rap frè. Wè sa m di an konklizyon frè. Ou konn sa l ye deja. Ok, men ou sot di yon bagay la ki vrèman atire atansyon m, ou fè m konnen ke w ap rap depi ti 4 4, ok? Men ki laj ou aktyèlman la? Oh, wi sa kesyon sa mafya, ki entansyon w? Kòman ki entansyon m nan? Non, paske m konnen majorite nèg ki animatè sa yo, m konnen yon pakèt bann malfektè yo ye, mwen m pa fòk a nèg sa yo frè. M pa bay nèg sa yo laj mwen menm, ou konprann sa m di w? Tòk JB, ou twonpe de pèsòn wi mon ami, ou wè m sanble a moun sa w di a? Oh gad misye malfektè pa make nan figi non frè. Epi tou anyway, nou pa ka fè mway frè. 30 fevriye ak sot pase a la frè fè m 32 zan. Ah, e 30 mas lan, ou konprann fè m 32 zan frè. Wè sa m di w? Ok. E ou fini lekòl? Yo, mafya, yo, twòp kesyon pèsonèl mwen, yo, ann tou antre nan track la papa, gad misye. Twòp kesyon pèsonèl papa. Pa gen pwoblèm. E nou pral tande mizik Tòk JB a, m pral kite nimewo pou nou kapab bay opinyon nou. Ok? Nou pral tande nouvo mizik Tòk JB apèn lage a. Nou pati. Yo, sa k gen la Tòk JB, Poze Izo. Ah, yo di nou. 774 34 73, sa e nimewo pou nou rele pou nou kapab bay avi nou de mizik lan. Nan tout tòk ki gen nan vil la, se yo menm ki pi wil la. Wi, ou tou di l wi frè. Pi wil pi grenn 5. Sa bon wi, pi wil pi grenn 5, sa rive sou mwen wi. Yo rele m Tòk JB, N A Manzo, Mi Flo S diferente. Sa bon. Nigga, you know I'm a real thug. I'm not a pussy dog. Pa gen pussy, pa gen pussy. Wi, sa bon. Yo, mafya, fò ti kanpe mizik lan, frè. Fò ti kanpe mizik lan. Sa gen menm baz. Yo, tchou, wè si w vle emisyon an fini byen frè, ou bèlè kite mizik lan woule pou moun yo byen tande mizik lan. Wè sa m di w? Paske m p ap vin kite w plede pale bagay sou mizik mwen la, bagay pou lwa, dyare vèbal la monte bouch ou la, bagay pou w ap plede ranse men fè moun yo pa ka tande mizik la byen tande frè. Epa misye soti kote l soti la vin banm presyon m nan emisyon an la. Presyon m ba ou mafya. Mafya, m defann ou di yon mo ankò sou mizik la mafya. M fè w kontwole tout grenn dan ki nan maf ou la. Woule mizik la papa. Kòmanse nan kòmansman, kòmanse nan kòmansman frè. Gad misye. Yo, sa k gen la Tòk JB, Poze Izo. Ah, yo di nan tout tòk ki gen nan vil la, se yo menm ki pi wil la. Wi, ou tou di l wi frè. Pi wi, pi grenn 5. Yo rele m Tòk JB. Tòk JB. Ot gen la. Mwen m konn tout moun ki tolere m yo. Dayè yo pwouve l deja. Yo abone ansanm avèk channel mwen. Lè yo fin gade yon videyo m yo like, yo kòmante l epi yo pataje l. Wè sa m di w? Afè pa moun ap vin di a m tolere tòg la, m tolere tòg la, m tolere tòg la. Epi w pa fè yonn nan sa yo. E fake. Wè sa m di w? E pawòl anlè. Wè sa m di w, lè m ap gade nou tou wi, m pase tchwè sou nou la.